Enben oke, m ale wi. Wa di l m te pase la. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. M ap di l sa. O! Jezi! Depi lè m fèt m poko janm pran nouvèl konsa. Pou di Love sa ap gen kè pou l resevwa nouvèl sa? Bonjour Darline. Darline chérie, ou ka mache sou pye a? Manman, Lorvens, mwen kontan wè nou. Li toujou ap fè m mal wi, men pa menm jan lè yo te fèk pouse m nan. Oh, m se yon enkoni. Kijan w fè konn non l menm? M pa konnen l non, men depi yè l ap swiv mwen. L ap vante tèt li Paul, Paul, Paul. O li renmen m, o mwen dwe renmen avè l. Ou pa wè kijan yon jenn gason demeplè? Bon, kòm mwen menm m gentan voye manda darè a, m swete jodi a li konprann angran se te l anndan chanm yon seri. Manmi, non! Woy! M pa anvi w mete l sou konsyans mwen, tanpri. Woy Darline, se pa sou konsyans ou, se sou konsyans pa l. M ap moutre l se pa sou tout siwo moun monte, genyen ki anmè tou, an. Manman, konprann, se arestasyon papa m nan k ap toumante w, men tanpri, s on ti jèn, li pa fè m mal pase sa, pa kite l pase yon semèn lòt bò a, tanpri. Bon mezanmi m ap vini wi, m al pase yon apèl. Félicitations Darline. Poukisa Lorvens? Paske ou gen anpil charite avèk sansibilite nan kè w. Menm ke moun nan fè w mal, ou pa rann li mal pou mal. Ou panse tout moun k ap fè byen yo, si lè yon moun te fè yo mal, yo te fè parèy, ou panse t ap ret byen sou tè sa? Mèsi Darline, mwen santi m byen dèske m zanmi w. Mwen tou Lorvens, e m swete si m ta vin Ayiti aprè yon dizan, ou ka gentan papa, ou fè yon fwaye. Men, m ta vle w rete menm ti byen ou ye a. Ok, mèsi, ou menm tou Darline. Bon, ti bòy sa gen chans wi, mwen pa lib pou le moman, sinon, m t ap montre l t ap di l. Mwen, si se mwen ki ou menm, m t ap kite misye pran yon mwa kanmenm wi lòt bò a. Oh Luc, Daline pa t ap janm dakò yon tèl choz konsa. Mwen kwè ou konn Daline trè byen. Ebyen ok boo, talè m pral fè l pou manman w. Ok bro, mèsi. Big, ou toujou deside sa w te di m nan? Ou pap kite Daline konnen si demen se fèt ou? Mèsi. Bye Dan, aprè. Oh, konsa Lorvens akwoche? M pa kwè se Daline ki te bò kote l la. An, konsa Lorvens? Non please Daline, se pa sa, se pa fason w konprann li an. Men kòman Lorvens, fèt ou pou ap kache m, ou santi m pa diy pou m di w bòn fèt? Non, la Darline, tu te fais des illusions. Ban m esplike w tanpri. E avan tou Darline, mwen poko janm mete diyite w an dout, ni panse yon jou ke w s on move zanmi, fason w, konpòteman w make lespri m. Non Lorvens, m pa yon bon zanmi, m pa t fè w konfyans, e m fè yon pil vye chwa ke jis jounen jodi a y ap swiv mwen. Darline, echèk vle di yon lòt opòtinite pou reyisi, pandan w ap ka evite tout obstak ou te rankontre yo. Kontinye kwè nan tèt ou, avanse. Ok. Pa kyè de sa moun panse de ou. Jis kwè de sa w panse ke ou ye a. E si yon jou ou ta gen pou w tonbe, bat pou w tonbe vè lavan. Konsa, w ap ka wè a kisa ou pral frape e w ap toujou kontinye aprann. Lavi sa ka ba w pote nenpòt chatiman. E gade kè w tankou yon tablo. Lavi sa ka ekri soufrans li vle sou li, men souri w, motivasyon w ap ede w efase yo. Mèsi anpil Lorvens. Se jis Darline, mwen pa renmen fete anivèsè m. Senkyèm anivèsè m, papa m t ap sot nan yon ba avè m epi li fè aksidan. Domaj li pa chape li menm. Mesi pou jan patron m byen sèvi ak tout moun, m pa kwè l te ka fè sa vre non. M panse Bondye ap fè w jwenn moun ki dèyè tout zak sa yo yon jou kanmenm. Mwen k di sa, ti grimas la peye m sa byen chè. Mwen Paul ki di sa, si m pa gaspiye manzè, yo mèt tou ban m lòt non. Konnen yo pa konnen sa m peze, y ap jwenn avè m. Ou si ou pa konn Joseph? E non, m pa konnen moun konsa non. Ebyen ok Paula, petèt ou konn papa dezyèm pitit ou a. Huh? Kòman? Sa w ap di la? Lovens konnen l? Paula, èske Lovens gen yon frè? Tanpri, Lovens pa dwe okouran de istwa sa yo. Tanpri Dan, pwomèt mwen w pap di sa, paske si l konn sa, li ka pa gade m menm jan ankò, e li ka menm pa renmen m ankò. Ok Paula, mwen tande w, men sèl bagay mwen bezwen konnen èske Lovens gen yon frè? Humm wi Dan, Lovens gen yon frè wi. Bon kòman? Mwen gen yon frè? Humm wi, ou pa gen yon frè pou peye nan sibèkafe a vre? Se sa map pale avèk Paula la wi. Ayiti ap plede fè n peye yon pakèt bann frè, m pa wè kote yo plase nan devlopman peyi a. Ah wi, e konsa wi. Man, sa w kite la? M ap fè yon rèv anndan, m fatige, m pral repoze m. Dan, ou mèt pran janbon m gen anlè a wi, ou sove lavi m, mèsi. Waw mèsi madam popo. Wi Dan, yo mete l nan prizon wi, ou byen konn ti an fanmi vèmè sa pa jwe. Humm e konsa wi big men ti gason pat sipoze pouse Daline non. Wi Dan, e m pa panse nèg sa m ap ka padone l, m gen pou m kwaze l yon jou wi lè l soti. Eh Lovens, pa di m se jalouzi wap fè la non. Oh non Dan, ki jalouzi sa, Daline se zanmi m, m gen dwa sousye pou li. Ou toujou renmen Daline Lovens? Non Dan, mwen pa resanti anyen pou li ankò. Ouff Lovens, figi w pa di sa non. Wi, se sur Dan, mwen pa gen anyen nan mwen pou li ankò ke m te ka rele santiman. Humm, talè Dan, mwen gen yon apèl. Alo, wi, se kiyès? Oh, Lorvens, ou gentan bliye nimewo telefòn mwen an, se Chudzee. Humm, Chudzee, sa fè kèk tan wi depi nou pa pale. Wi Lorvens, pou sa mwen rele w la wi, m anvi nou rankontre demen pou n pale. De kisa menm? Ay fout Lorvens, men si m te vle pale avè w la, m pa t ap bezwen envite w deyò, ou panse se pou manje? Non, m vle pale de choz ki enpòtan avè w. W ap disponib demen? Demen aprèmidi wi. Demen apremidi? Wi, m ap disponib wi. Ah Lorvens, ou bliye anivèsè w la demen? Ou fè m desi de ou Lorvens. Non, m ap lib. Ou ka fikse lè a wi Chudy. Ebyen oke boo, bò sizè edmi oke. Pwomèt mwen w ap la. M konnen w toujou respekte pwomès ou. Oke, pa gen pwoblèm Chudy. Mwen pwomèt ou sa, m ap la. Se pwomi, se sur. M fè w konfyans Lorvens. E m apresye w dèske w vrèman lwayal. Bye Lorvens. Ah Lovens! Chak ane w menm jan, kilè w bliye istwa sa e pran plezi w menm? Okenn lè Dan. E ankò, mwen pwomèt Chudy sa. Et je respecte mes promesses. Ok pitanm, m konprann li pa move moun, men tanpri sa map fè a se riske wi, pa mete m nan zen ak papa w. Non manman, t'inquiète pas, je serai gentille. Ebyen dakò chérie, s'il te plaît, l'heure c'est l'heure ok, sinon tu vas avoir de gros problèmes avec moi et avec ton père. E mwen m konnen m ka gen pi gwo pwoblèm avèk Luc toujou. Wi, alo? Lorvens, se Darline, kòman w ye? O, Darline, se ou menm? M pa mal non. E ou? Ou gen telefòn kounye a? M pa t janm pa gen telefòn non, Lorvens. Papa m wi ki te sezi l depi avan lekòl te fèmen. Bon, oke. Apèl la gen yon motif byen detèmine? Wi, Lorvens. Yè ou te pale avèk mwen anpil. Ou te fè m wè anpil rezon. Jodi a tanpri, lèse m chans pou w konprann kèk choz an retou. Please, èske w ap ban m chans lan silteplè? Humm, kòman? Dayna ap mande m yon chans? Sanble li pral di m pou m ba l yon chans nan vi m. Antouka, mwen pa anvi sa. Ok Darline, mwen dakò, m ap ba w chans lan. Ou aprann mwen e di m pou m bliye pase m, kwè nan tèt mwen e avanse vè lavan. Please, istwa fèt ou a se pase, sa w te vécu avèk papa w. Nanm ou pa ka ret prizonye de li. Sa te pase lè w te gen 5 an Lorvens. Kounye a ou gen 18 an. Se pa menm mond lan. Bay tèt ou yon chans pou l resouri ankò. Nan yon jou konsa. Paske menm kò w li menm l ap mande w yon chans pou l kontan ankò. Please, konprann. M vle ou pase yon trè sou istwa sa. Humm ok, merci Darline, m ap eseye. Merci Lovens. Pou n fete sa, n ap rankontre demen nan yon bar, ok? M pa gen lòt lè ki bon pou mwen apa de 6 è edmi. Manman m okouran deja. Li dakò. Ebyen ok boo. Bò 6 è edmi ok. Pwomèt mwen w ap la. M konnen w toujou respekte pwomès ou. Ok, pa gen pwoblèm Chudy. Mwen pwomèt ou sa, m ap la. C'est promis, c'est sûr. Humm ok, super, m dakò darling, à demain. Oh merci beaucoup Lovens dèske w tande m e dakò. M vrèman kontan, je te l'assure. Non, e pa kounye a w ap depale. Ok Lovens, fè sa w vle. Swa w deside rate kontantman Dani gen pou demen an, osinon w trayi pwomès ou te fè Chudy a. Ouff Dan de pye m pran nan yon sèl pye sandal m pa konn ki pye pou m leve non. Ebyen pa fè anyen ditou. Oh non Dan sa tap pi rèd men mwen plis panche pou m blo Daline wi paske pwomès pa Chudy a se lwayote m map met an dout si m pa respekte l. Bon, kòm ou jere m, mwen pral jere w talè. Se konsa l ye wi. Kontinye jere m ti tchotcho m, e mwen, m ap jere w de tanzantan. Oke, mèsi kòmandan Brèt. Wè, se sa. Fò w fè sa diskrè wi. M ap pran telefòn nan pou ou aprè. Ou wè m bon, Dan? Non, èske ou menm ou wè m bon? Ah Dan, èske w wè m bon? Ou pa ka di m si m bon tou? Mezanmi, nou toulè de bon, egal egal. Lorvens mèsi, paske sa fè kèk ane m t ap tann moman sa avèk enpasyans. Sa fè m plezi ou resi dakò fete apre lanmò papa w. Ok Dan, ann ale. Bon, avan ban m rele Chudy. Wi alo Lorvens, m fin prepare m. Ou prè? Kisa? Ou pap ka vini? Sa k pase menm? Ou malad? Ouf, se fòkè. Se vre? Humm, enben ok demen. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Waw se vrèman bon. Ah oui, c'est sûr. Di m non Lorvens, jodi a pa ka se fèt ou, se ti desè sa yo w bay sèlman. Se moman ki konte Dan, se pa kantite a ok. Ok, ou gen rezon w. Se pa ni moman, se pa ni kantite. Men pito se kantite n ap pran nan moman sa a. Dan, kite m trankil. Lorvens, ou gen yon fason pou fè Dan fè silans? Ok Dan, m ap ba w ti monnen pou w al achte gwo w ap bezwen yo. Epi, w a retounen sou tab la aprè avèk nou. No problema amigo, kite m al ranpli m vre. Aprè, m ap retounen vin jwe avè nou ak ti desè yo. Tchao amigos! Wi! Se kiyès? Chudy wi. Rantre non madanm. Kote Lorvens, li kouche nan kabann li? Non, okontrè, li pa la non, Li soti ansanm avèk Dan, Darline, y ale nan ba pi ba la. Ou konn ba la? Mèsi. Poutan Lovens te pwomèt mwen l ap soti avè m jodi an, li rele m li di m li malad. Mwen te vin wè l la. Ou menm tou Lovens, ou gen yon bon kè. Pa plis ke ou Darline. Ou gen non sèlman yon bon kè, ou gen yon bon trèf, yon bon pik, yon bon kawo. A Lovens, gade l fè blag tout tan. E ou menm Darline, ou toujou eblouyisant. E bote w vrèman akòde ak fason w panse. Ou vrèman egzanplè, Darline. Men Lovens, e. Chut, Darline, ne dis rien. Pa panse avèk pase w. Mwen di w sa deja. Se te jis yon aprantisaj ke Bondye te vle ba ou pou dekouvri kiyès ou ye vrèman. E pou m di w Darline, mwen vrèman fyè de ou. Mwen vrèman fyè dèske m fè pati de zanmi w yo. Ebyen oke cheri, dakò, pa gen pwoblèm. Oke bebe, m konprann. Pase m Darline cheri. Li pa pre m la non cheri, li jis nan chanm li an la. Pote telefòn nan ba li anlè a, silteplè. E si l ap dòmi, reveye l, mwen bezwen pale avè l. Please Darline, pa panse sa m ap di yo se jis pou m chame w dimwens pou m koze ansanm avè w. Men se pito verite. Se sensè. Mwen poko janm rankontre yon moun tankou w Darline. E ankò, yon blag Darline, lè m te nan primè ansanm avè w, mwen toujou konn di ke se ou ki pou premye mennaj mwen. Humm ankò yon blag Darline, lè m te piti, lè m te nan primè ansanm avè w, mwen te konn di se ou menm ki pou premye mennaj mwen. Mwen pa t dwe panse sa konsa. Men kounya, mwen twouve sa pa gen enpòtans. Koz sa pa ka anpeche m apresye kalite w, malgre ou se zanmi m. E Darline, m anvi rete zanmi w pou lavi. Ou plis ke sa. Bon, e konsa, m pral fè Lovens konnen devan Darline si se pa mwen k te fè l goute sa k rele sèks nan vi l. Dalonda, ou mèt reveye l. Mwen anvi pale avèk Darline.